Hi guys, kòman nou ye? Jodi a m vin pote yon nouvo tutorial pou nou, kote ke m vin montre w tou senpleman kòman pou travay yon video, kòman pou edit yon video pou kapab mete sou TikTok, kòman pou fè yon video TikTok avèk CapCut. Se yon bagay trè fasil, se yon bagay trè fasil. E semèn sa a m pral pran l sèlman pou m montre nou kòman pou n fè video sou CapCut pou n kapab mete sou TikTok. Ok, se sèlman sa m ap pote pou nou. Ou menm ou gen yon sèl grenn travay pou fè pou mwen. W ap ede m avèk paj la. Paske objektif la se 1000 abòne, 4000 è, men w ap ede m rive nan 1000 abòne. W ap nèk mwen fè sa, w ap abòne, w ap like, epi w ap kòmante. Se twa bagay sa yo sèlman w gen pou fè pou nou. Se youn nan meyè fason w ka ede m. Dayè, m ap travay pou m pote bagay sa yo pou nou, but m pa bezwen okenn lòt èd ankò. Sèlman twa bagay sa yo. Depi ou abòne, ou pataje, epi w kite yon like. Lè w kite yon like, sa mete yon jwa nan kè n, sa pwouve n ke travay n ap fè a mache byen. Konprann? Se sèlman twa bagay sa yo gen pou fè pou nou. But m p ap rete anpil, nou pa nan pale, so sa m pote pou nou an kite n ale. N al travay ansanm. Vit antre nan CapCut. Klike sou nouvo pwojè. Nou p ap kanpe. Chwazi pwojè ou gen pou travay sou li a. Klike sou ajoute. Lè ou rive la, ou gen yon grenn bagay pou fè. Play videyo epi kite l mache. Paske se la ou pral wè ki pati w ap bezwen nan videyo a avèk ki pati ke ou p ap bezwen. Pa janm di ke ou twò prese. E ban m di w, èske w abòne a paj sa a deja, ak chanèl sa a deja? Pa bliye objektif la se 1000 abòne, 4000 è. Se sa ke n bezwen. Pataje avèk yon zanmi w pou n ka gen plis moun nan kay la. Epi gade, lè w fin gade videyo a, retounen l. Tande, retounen l. Lè w fin retounen l, fè sa. Klike sou sizo a la. Retire pati ou pa bezwen yo, epi rapid vit ou siprime. Lè w fin siprime yo, ale la. Ou pran bout sa konsa la. Ou klike sou sizo a, ba ou divize l. Kò w konn sa w pral fè? Fè sa konsa. Chèche toujou ki pati m ap gen bezwen. Pati sa la, m ap klike, m koupe l, epi m tounen m siprime sa m pa bezwen an. M ap prale m al chèche kote ki make sipèpozisyon. Sa e premye pati a, men dezyèm pati a. M pral nan sipèpozisyon. W ap wè sipèpozisyon se de ti ba sa yo k kwaze ansanm nan anba tras blan an. M klike sou yo. Li desann lòt pati a ban mwen. M klike dwat mwen sou dezyèm pati a, mwen avanse l. Mwen mete l la. W ap wè, lè m avanse l, lè m avanse l, mwen mete l la. L ap rive la. Lè l rive la, m ap chwazi mwen menm, m koupe l ankò. Ba w. Ok, m ap chwazi mwen menm, m koupe l. Lè m fin koupe l, kisa m ap fè? M ap vini la. Tou fè travay ou anfwa. M ap vini la. Epi, wè, m ap vini la, m koupe sa la ankò. Epi m jete pati sa. Twa, w ap wè, twa pati, premye sa m te pran. Lè m fin chache, m wè ki pati m ap gen bezwen k ap pi bon pou mwen. Epi m koupe sa an mitan an la ankò. Se yon ti bout kote m ap sòti nan pwent lan, paske m p ap bezwen l parèt konsa. Epi m koupe l. M klike sou siprime, m siprime l. Epi m met dwat mwen sou sa, m mache l ankò, m vin mete la. Ok, m vin mete la. Yeah. M vin mete, m vin mete la. Epi m koupe pwent sa. Konn pouki m ap koupe l? Paske m deplase pou m ale nan koud la. Se sa k fè m ap koupe l. Fò w toujou atantif. Atantif de sa w ap fè yo. Konprann? Wè l? La. Lè m fin fè sa, yeah. Lè m fin fè sa, m klike sou divize. Yap. Epi m siprime pati sa. Ok. Lè m rive la kounye a, kisa m gen pou m fè? Se la m pral fè travay la. Paske m gentan fin plase sa yo. M pral chèche kote ki make, kote ki make mask. Ok, m chèche mask. Men mask. E m klike sou divize. Lè m klike sou divize, w ap wè l parèt konsa. Ok. Kòm m ap fè yon ti klike pou m wè. Wè. Ok, m fè yon ti klike. W ap wè byen, lè m fin fè ti klike a, m poko fin travay non. M fè ti klike, ba ou. Lè la m di nou, travay videyo mete sou TikTok nou, se bagay fasil, w ap wè. Yeah, ok, kanmenm m ap fè yon bagay pou moun pa konprann afè m. Ok, m p ap twò fè l parèt nan fason sa. M te desann li twòp. E papa, Max, m bezwen w toujou. M bezwen w toujou, Max. M bezwen mask toujou. Kote mask la li? Oh, pa fè sa talè. Talè, travay videyo timoun, met sou TikTok. Nou gade, m tounen nan mask ankò paske m bezwen mask la. Kote mask? Fè m chèche l, men mask. Fè m tounen nan mask. M fè sa. Ok, bon, m fè ti play pou mwen. M fè sa. M tounen l nèt. M fè sa. Ya, ok. M pa prale twòp, non. Ok. Ok. La, ou wè sa m fè a? Ou wè sa m fè a? Se sa m fè. Kounye a la, e sa pa bezwen mask, mete sa. Pa bezwen mask, non. M bezwen divize l fè. M pa anvi divize sa. M retire mask sa ladan. Yap. Ok, wè m retire mask sa. Gade sa m fè a byen la. Ok. Ka sa m gen m fè, lè m rive la konsa. Wè l. Ok. Lè m rive la. So, m ka fè yon ti avanse sa la. Epi m fè yon ti avanse sa la. Konsa, pou yo vin jwenn, se jwenn nan m bezwen. Wè l? Pou yo vin jwenn. Epi m pran sa ankò, m avanse l, m vin mete l la. Gade, fè yon travay serye, timoun. N ale, yap. Wè l? Wè l? Wè sa m fè a, wi? Ya. Wè l? Ok. Ou fè yon travay serye. Men lè w rive la, gon grenn bagay ou ka fè toujou si w vle. Ou ka chwazi mete yon ti animasyon. E kòman pou lè dezyèm pati a ap antre, kòman pou l antre, tout sa, paske fòk nou fè bagay yo avèk kontwòl. Konprann? Fòk nou fè bagay yo ak kontwòl, malerezman nèt mwen an pa bon. Pou lè lòt pati ap antre, pou wè kòman l ap antre. So, t ap mete yon ti animasyon, men malerezman, nèt mwen an pa twò nòmal pou n mete animasyon an, men n ap kite l konsa. Sa vle di ke se byen pran san w pou aprann kòman pou ka fè l. Wè l? Byen pran san w pou aprann sa. Kòman ou menm ou kapab fè sa? Wè. E byen pran san w pou aprann kòman ou kapab fè sa. An nou fè yon bagay. Nou klike. Met men nou la, li p ap rete. Ok. Yap. Ok. Li monte la. M ap toujou kapab wè. Sa vle di timoun, bagay la se sa. Se chèche m ap chèche pou m pote pou nou. M renmen fanatik mwen, pou tout fanatik mwen ta menm jan ansanm avè m. So, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. So, yon grenn bagay nou gen pou nou fè pou mwen, nou konn kisa li ye deja. Se pataje, abòne, like, pou nou ka ranmen plis moun nan kay la. But, objektif la se 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj pou paj la kapab libere pou l ka nan fason ke l ta dwa ye a. So, m p ap dekouraje pote astis pou nou, nou menm nou konnen kisa pou nou fè deja. Mèsi avèk tout fans pou P509 yo. Mwen renmen nou.